Challenge, si tu veux être mon copain. Let's go. Si tu veux être mon copain, tu dois savoir que j'ai besoin au moins trois câlins par jour, minimum syndical. Si tu veux être mon copain, tu dois signer un contrat indéterminé avec bisous illimités. Pandan m ap makiye an, m ap fè nou konnen ke mwen itilize pwodui MK Touch yo, se avèk yo mwen toujou makiye paske pwodui sa yo vrèman bon. E sesi yo gon espesyal k ap vini la sou gam makiyaj. Ou menm ki bezwen kòmanse ti biznis ou ka kòmanse ansanm avèk li, li vann de bon glòs, jèn yo nou mèt achte nan men l, konsa tou nou mèt pase follow paj li an, paske gon pakèt bèl bagay k ap vini e m ap an kolaborasyon avè l. Si tu veux être mon copain, il faut aimer des discussions profondes, genre, sur quelle pizza commander. Si tu veux être mon copain, tu dois savoir que je parle beaucoup et j'adore les chocolats. Si tu veux être mon copain, il faut arrêter de m'envoyer des fleurs. Parce que j'aime pas les fleurs. E m ap fè nou konnen ke JMK Touch gen yon pakèt mini parfum k ap vini. Donk, kòmanse follow li paske l ap vann parfum sa yo a bon pri. Ok, kòmanse al follow JMK Touch. Bisous. Story time, mwen chanje lavi yon demwazèl. Tout bagay te kòmanse pandan mwen ale nan yon pisin, epi mwen te rankontre avèk yon bèl demwazèl. Wi, tout moun t ale nan pisin nan, y ap benye a bikini oubyen chòt, men demwazèl sa li menm li mete yon kolan long, yon kolan long avèk yon mayo. E m ap tou pwofite di nou ke kit sa soti nan Joe MK Touch. Thank you so much, Joe. Demwazèl lan strese, l ap benyen men w wè l ap kache kò l. Finalman, mwen deside al kote l pou m mande l sa l genyen. Epi lè m al kote l, li kòmanse ouvè avè m, lè m fin prezante m, l ap pale avè m, eksplike m, epi mwen deside mande l poukisa l chwazi benyen avèk yon kolan. Timoun, bon, ban m stop. M mande l sa, epi m di poukisa kolan an long konsa, li di m vini m montre w. Lè m rive nan twalèt la ansanm avèk li, li montre m po l. Po l gon pakèt mak pitit, po l gon pakèt vèjeti ki m pa ka konprann, epi po l gen yon pakèt tach. Oh my God! M tèlman sezi. Epi, mwen di l mwen gon moun ki ka ede l, mwen ba l kontak Magdaline Massage. Epi, nou konnen aprè 4 semèn, mwen rankontre demwazèl lan, bagay yo vrèman kòmanse fè efè sou kò l, vèjeti yo soti, tach yo kòmanse soti, mwen tèlman kontan demwazèl lan rele m pou l di m mèsi. Donk se jis pou m te ka di nou ke Magdaline Massage gen yon pakèt bon krèm ki ka ede nou pou po nou. Si w gen tach, si w vle eklèsi. E w konnen demwazèl lan koulè m, m mande Magdaline Massage yon krèm ki pa pral chanje koulè l. Demwazèl lan vin pi bèl ke jan l te ye. Li te bèl sèt, men afòs ke po l te gen twòp enpèfeksyon, li te gen twòp vèjeti, bote an pa t parèt. Men kounye a, si nou wè demwazèl sa, kontakte Magdaline Massage sou www.magdalinemassage.com oubyen kontakte nou sou TikTok pou n pran kit pa nou an. Bye bye, bisous.